Hi Divine Family, kòman nou ye? Kòman nou ye? Bonswa, bonjou. Welcome back to my kitchen. Jodi a se videyo sa pral dènye videyo pou ane 2020 an. So nou di Bondye mèsi paske nou te pase yon bòn ane malgre tou, malgre pandemik lan, malgre COVID-19, malgre nou pèdi pwochen nou, moun nou konnen, moun nou pa konnen. So, malgre tou, nou vivan toujou. So, nou di Bondye mèsi pou sa. M konnen nou pèdi travay, nou p ap travay, so and so. So, nou di Bondye mèsi pou sa. So, videyo sa pral dènye videyo pou ane 2020 an. Epi nan 2021, nou pral kòmanse yon ane tout nèf. Yon ane tout nèf. So, kesyon m gen pou ou, ki plan w gen pou ane 2021 an k pral antre a? Kesyon m gen pou ou, e kisa w vle fè, kisa w vle reyisi, kisa w gen nan men w, ok? Paske n ap priye, epi, bon, kisa w gen nan men w ou bezwen Bondye miltipliye? So, m konnen gen moun k ap travay, si w p ap travay tou. E menm si w ap travay, mwen gen yon biznis pou ou, m ap envite w nan Mona. Mona se yon gwo konpayi ki ede lòt moun viv. So, lè m di ede lòt moun viv, ou sèlman vann pwodui pou yo, epi ou fè benefis, ou rantre moun nan biznis la tou, ou fè benefis. So, tout sa w fè, tout kote w manyen Mona, se benefis. So, se sa k fè jodi a, mwen envite w nan Mona, paske konpayi sa ap ede anpil moun, konnen anpil zanmi, anpil moun ki kòmanse ap touche anpil lajan, epi lè w rive nan nivo, yo fè w kado yon machin, stuff like that. So, lè Bondye ap leve w, w ap priye Bondye, ou di Bondye, men kisa m genyen, mwen gen yon biznis m vle kòmanse, men kòman biznis lan ye, si se volonte w, ede m pou m grandi ladan, epi Bondye, depi se bagay ki pa mal, Bondye toujou ede w fè wout la, li fè wout la ansanm avè w. Ok, mes chéris, so mwen prezante w Mona, mwen pa gen pwodui avè w, men avè m, but si w ale nan pwochèn videyo, m ap fè yon videyo avèk pwodui yo, kote m ap montre w tout sa ki nan Mona, m ap pale w de plis, an plis, m ap fè yon videyo dirèkteman pou sa. Ok, mes chéris, so si w vle, an plis de sa, ale sou Mona, MONAT, so w ap ka gen plis enfòmasyon de sa. Paske w gen telefòn nan men w, avèk telefòn sa w ka rantre lajan kote w chita, tout kote w pase. Ou mèt nan vakans, ou mèt nan travay, w ap ka rantre lajan. So, depi se yon bagay ki gen, ou bezwen mete yon dola an plis sou sa w genyen, se yon bon bagay li ye. Ok, mes chéris, so, m pa pale twòp, ann nou rantre nan videyo a kote m prepare yon bon soup joumou pou nou. M p ap rantre lakay nou an 2021 an, m di nou bòn ane, ke Bondye ban nou sante, lapè, lajwa, pwosperite, epi n ap fè wout la ansanm. Ok, mes chéris, so, n ap wè nan yon lòt videyo. M renmen nou tout. Virtual hug, kiss kiss, ann nou swiv videyo a. So, mes amours, sa se tout engredyan ke m te itilize pou m fè soup joumou an, ke m ap montre nou la. Ok, so, si gon bagay ke w pa renmen oubyen ou alèji, ou jis pa itilize l, ou ka itilize yon lòt nan plas li. Ok, mes amours, so nou gen pumpkin nan, ki se men, se sa fò nou ta, pou nou gen an premye. Epi sa se vyann ke mwen te fè l avè l. M fè l avèk pye bèf, avèk vyann bèf. Ok, so ou ka chwazi, si w pa manje vyann bèf, ou ka chwazi kenpòt lòt vyann ke ou renmen an. Ok, mes chéris. So, ann swiv. Sa se vyann mwen ki deja fin prepare, ki fin kuit. So, mwen te deside pou m fè l apa. Ok? Epi lè l fin kuit, fin bon, mwen mete piman dous wouj, vè avèk seleri ladan pou l gen plis bon gou toujou. Ok, mes chéris, so, epis m te itilize a, se epis ke ki gen a dispozisyon. Si nou vle achte youn, jis kontakte m, w ap ka achte l. Ok, oubyen ale nan divine.store. So, mwen te mete joumou an bouyi apa. So, kounye a la, m ap blende joumou an. Lè joumou an kuit, ou blende l, epi pou al kòmanse, pou al kontinye fè soup joumou an. Ok, sa se lè m fin blende l, li ba w yon paste konsa. Ok? So, si w pa vle blende l, ou ka pile l. Men lè w blende l, li vin ba w plis. Ok, sa se viv yo ke m te mete yo bouyi apa nan yon, m pa t mete anpil dlo, m te mete yo bouyi apa jis pou yo te ka kuit. Men si w vle, ou ka fè tout sa ou fè yon sèl, ou fè yo yon sèl. Mwen, m te deside m fè yo apa. Ok? So, menm si w wè m fè l apa, li pa difisil ditou, okontrè, li pli fasil pou ou menm. So, mwen vide joumou an nan bonm nan, sa m te fin blende a, epi vyann nan, e m pral vide tout vyann nan avèk bon asid, bon epis, byen gou, m vide ladan. Epi pou nou, pou soup joumou an, gade non, li kòmanse ranje kò l. Ok, li gon bèl koulè, li gen bon gou. Epi sèlman k rete nou jis mete makaroni avèk vèmisèl la ladan. Epi nou al kite l sou dife a pou yon ti tan. Epi soup joumou nou gentan bon. Ok, mes chéris, li pa difisil ditou pou fè yon bon soup joumou. Li vrèman pa difisil e li pa bezwen anpil engredyan pou ka fè l. Men soup joumou an, à la prochaine, Happy New Year.